Ou pa bezwen renmen plis. Ou bezwen aprann koute. Anpil relasyon ki kraze, se pa paske pa t gen lanmou, men se paske kominikasyon yo pa t fèt klè. Mwen vle raple nou, moun nou renmen an, oubyen moun ou ansanm avèk li an, nou dwe aprann byen kominike. M raple mwen te pale sa nan dènye videyo m lan. Kominikasyon se kle reyisit tout relasyon. Dabò, se youn nan zouti nou ka itilize pou nou pataje swa emosyon nou, swa fistrasyon nou. Men li enpòtan pou nou byen kominike. Pafwa se nan kominikasyon yo nou pral aprann konnen sa nou te mal fè, fason nou te dwe fè sa men nou pa t fè l, se atravè kominikasyon. Raple nou, nou dwe toujou onèt lè n ap pale. Nou genyen dwa sa pou nou fè konnen oubyen pou nou pataje avèk patnè nou an sa l fè nou ki pa fè nou byen. Nou genyen dwa sa. Pa gen okenn moun ki ka zile oubyen ki ka frennen dwa sa. Paske nou pa dwe kenbe sa k ap manje nou nan kè nou. Nou pa dwe kite l ap boulvèse lespri nou pandansetan nou te ka pataje l avèk patnè nou an. Nou te kapab sòti ansanm pou nou dyaloge, pou nou echanje. Men pa kite sa ale twò lwen. Pa kite tan pase. Dezyèm eleman an se aprann koute. Aprann koute. Pa koute nan objektif pou reponn. Pa koute nan lide pou bay repons. Men, aprann koute pou w konprann sa ki pa mache, sa n dwe chanje ansanm, sa nou dwe pote koreksyon parapò sa nou estime oubyen konsta nou fè nan relasyon yo. Mwen toujou di nou sa. Moun ki nan vi nou an, se pa bon l pa bon, men se paske nou pa ko reyalize ke nou dwe pran tan pou nou konnen moun sa, pou nou asepte l jan l ye a, pou nou aprann koute, aprann koute lè li di nou li pa anfòm, oubyen aprann koute, aprann koute pa nan sans se lè l louvri bouch li, paske gen ti sinyal k ap voye, men fòk nou ka mete nou sou de pye militè nou pou nou konprann sinyal sa yo e pou nou poze aksyon nou. Relasyon se pa konkou moun ki pale pi fò. Se travay de moun k ap eseye konprann youn lòt chak jou. Aprann mete tèt nou ansanm pou nou bay meyè de nou menm, pou nou tounen yon egzanp nan antouraj nou, nan katye nou, nan travay nou. M si e sèten nou ka ofri plis. M espere si videyo sa te itil ou, pataje l avèk yon pwochen. Bon lajounen tout moun. N ap kwaze m nan yon lòt videyo.